Manyòk anmè manje tout jan, e m konn kijan m ka pran w. E mwen m pa manyòk anmè non, mwen pastè e ougan oubyen pastè sa m ye. Anmè mwen menm, e sa m di w mwen menm, lè m di w manyòk anmè manje tout jan. Sèlman bat pou pa fè kouzin mwen an. Veye se pa ou k pase nan plas manyòk anmè a. Pastè? Pastè a w bezwen oubyen bòkò a? Ki jan w rele w pastè? Monchè gade pa jwe avè m ankò tande. M di ti fi a biznis mwen ap mal mache. Pou l mennen m lakay yon bòkò men kounye la. M pa di m bezwen pastè e bòkò m te di m bezwen. Ebyen e bòkò m ye. E nou e konsa n ap bay moun levanjil la m wè nou levanjil vre wi. Ban m di w verite, kòm ou te di m konsa ou gon biznis l ap mal mache. Ah, biznis lan pa byen mache men m pa fè lajan. Kòman m fè gon biznis m pa fè lajan? M ap mennen w yon kote wi, w ap prale? Kay yon bòkò. Kay bòkò? Wi. Sa ka pa bon, ale pou mwen. Epi pitit m ap mennen w pitit lè w rive. Èske w kwè si m al lakay bòkò sa biznis mwen an ka byen mache? Alèz monchè. M kwè tout bagay ap rezoud. Enben nou kapab. Ale non, ale non. Epi ok, m ap mennen w. Dakò. Kouman e menm 2 frè pou nou pa wè, fè avèk nou anpil tan depi nou pa wè. Plizyè mwa, e pa ti lòt di kote plizyè mwa, plizyè mwa. Ou fè byen, ou fè byen. Men kote w ye konsa? Nou toujou menm kote a, e nou menm m pa wè. Toujou menm kote a? Ap fè travay. Nou pa deplase. Ou konnen nou menm n ap mache la, nou pa gen tan. Nou pa gen tan. N ap fè travay Bondye voye nou fè. Wi, se sa, li byen bon. Apre sa, kòman ministè a ye, kòman n ap bouje a levanjil la? Ah, l ap travay, l ap travay. Wi. M byen kontan. Paske menm dyak la, nou mèt e lòt mèt ban m gen de twa mèt ki move. Dyak la kòmsi ki te pote levanjil pou nou lòt bò a. Wi, dyak la move. M kontan. Sèl moun k ap bay pwoblèm se anperè a. Bon, anperè li menm li kòmanse jwenn pwoblèm avèk Sandeye. Li kòmanse jwenn pwoblèm nan men. Wi. A Sandeye. Kòmanse jwenn anpil pwoblèm, wi. M kontan sa. Bon, jou misye ban yon men moute la. A, misye pran dife. Bondye, Bondye, men Sandeye di pa, pa. Ebyen, menm Bondye kòmanse kòmsi atake yo a, menm Bondye t ap kontinye mache avè, mache pran yo. Wi, a se. Ebyen, pa, anperè a p ap janm Bondye, li pa t Bondye, l p ap janm Bondye. Bondye ap toujou pi fò. Mwen, sa m pase anba l, m te pastè kounye a m devni anperè. Oh oh, nou rive pitit, nou rive. Se la m ap mennen, se la m vle mennen w la pitit. Trè byen wi. E lakay bòkò te di w ap mennen w, ou t ap mennen lakay pastè non. Men bòkò an. Sa gen. Epi w rekonèt li. Ale. Pastè, sa w fè la? Pastè? Pastè w bezwen oubyen bòkò a? Se kwa sa pastè te ye? E ou menm tou, m kwè w te di w t ap vin. Tande m, ey, wey, tande m. M kwè w te di konsa w t ap vin nan mirak m t ap fè a, poukisa w pa t vini? Mwen pa vle paske m poko fè lajan nan biznis lan. Kesyon m ap poze w, yon leson w vin pase oubyen se yon mirak ou vin chache? Epi tou, e pa sa, e pa pastè m konnen w ye. Yo pa vle kwè m. Ok, si e mirak la w bezwen m ka fè l pou ou. Men m konnen pastè w ye. Èske se yon leson w vin pase oubyen yon mirak ou bezwen? Lakay yon bòkò mennen nan se lakay yon pastè. Wi. Kot bòkò a? Men li. On pastè m konnen, e pa tout pastè. Ok. Ou wè m bòkò. Pa gen legliz ankò non. Kounye a jan w rele w pastè. Monchè gade sa pa jwe avè m ankò tande. M di ti fi a biznis mwen ap mal mache. Pou l mennen m lakay yon bòkò men kounye la. M pa di m bezwen pastè, bòkò m te di m bezwen. Ebyen bòkò m ye. E nou e konsa n ap bay moun levanjil la, m wè nou levanjil vre wi. Bon, ou sonje fi ki te bay, ou pa t la lè fi a te bay mesye a, pastè a kòb la, ki di te kwè nan pastè a, ou pa t la? Ou kwè m te la? Ah, ok, m konn koze a, men m pa t la non lè l t ap bay kòb la. Se mwen menm ki te mennen l. Epi pastè a te di konsa y ap fè mirak. Wi, m te mennen l, li pran devan. Kòmsi l te gentan konn pastè a pase nou prè devan. Lè yo te bezwen pati, pastè a pran kòb yo mawon, epi ou konnen. Kounye a e goumen, e goumen, goumen. Kounye a e goumen l ap goumen nan vi. Oh, depi yo wè mete yon labou dife nan men. Malgre sa, frè a, frè la, misye poko vle repanti non, li toutan kwè ke anpèrè a li ap sòti ladan. Non. Lè l fin fè anpèrè a, li di sa l ap fè tèt li la. Pou rayisman, won, kè. Men lajan fè yo mal. Men nan lavi a tou, fò moun yo manyen panse. Yo pa tande, yo pa tande, yo pale avè yo, yo pa tande, yo di e sa yo vle yo fè. Epi tou se lespri Bondye sèlman ki ka fè yon moun kòmsi mennen w sou bon chemen, fè w yon seri de bagay. Apre sa anyen ankò. Li kòmanse fè travay li, l ap fini, l ap li kòmanse l ap fini. Bon jou sa, tèlman nou pale avè l, li fache avè nou, se sa, si te ka lage m atè, li t ap lage m atè wi. Ebyen kounye a je l klè. Wè, se yon mirak wi Bondye fè. E wè si li pa repanti, si m te di l pito l kite anperè a, pito l kite sa nan men Bondye pou l remèt Jezi lavi, li di m non fò l kite anperè a. E si li ka pase mal. E li ka pase mal. Pase, ya, si Bondye ba w plizyè opòtinite ou pa pran l, ya lè sa pase mal la ou pa ka di Bondye pa bon. Non, paske Bondye te avèk ou. Tèt chaje, m byen kontan wè nou wi. Mwen menm tou. Nou menm tou, mwen bèl chak jou. Chak jou, m byen kontan wè mèsi Bondye. Ou ko, w ap pèsevere ou la nan levanjil la, ok. Pa lage, kenbe la pa lage epi lapriyè fò. Ou konprann? Paske nou gen anpil, anpil pèsekisyon nan. M ap fè sa. Ou konprann, nou gen anpil pèsekisyon, se lapriyè pou ki mete nou. Nou remèsye w anpil paske w te ba nou lakay ou pou nou te rete. Non, sa pa anyen, se devwa. Depi Bondye mete sou kè m pou m fè yon bagay, m ap toujou fè l. Anpil, anpil, anpil. Bondye ap toujou avè w, l ap toujou avèk fanmi w. M resevwa l o non de Jezi. Ok, ok. Byen kontan, n ap kontinye priye pou w cheri. Tande. Ou konnen fò nou toujou nan. Nou menm tou, fè pridans sou wout la. Bondye avè w cheri. Dakò. Ok. M ap tann yon moun la. Anben ok, ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Ou vin nan kay la jodi a la? Ah wi, m vini wi. Sa k pase? Ou vin pase yon leson? Non, m pa vin pase yon leson non. Se an palan de kouzin mwen an wi. Sa k pase menm? Ou di m sa k pase? Non, paske ban m di w, paske mwen menm m konnen se gangan w te ye, paske m te mennen l lakay ou. Men kounye a li vin di m ke se yon pastè w ye, ou te manje yon kòb pou li. Sa k pase menm? Sa ou te pran yon kòb pou fè l pati? Ou pa anyen pa regle, epi kounye a lè m mennen l lakay ou, li di se ou menm ki te pastè a. E mwen menm pa t konnen se pastè w te ye, m te konnen se te yon gangan w te ye. Sa k pase? Anvan m reponn ou, m ap poze w yon kesyon. Oh, mèt poze. Lè yon moun bezwen pati, ki bò l ale? Bon, m panse li al anbasad. Ok, ok, si l al anbasad, èske anndan yon legliz se anbasad anndan yon legliz ye? Non, m konnen. M konn sa, men ou konnen sa ka rive moun nan gen dwa ou pa yon anbasad, men tout moun konnen ou gen dwa deside pou pati la epi w al kot yon pastè ou fè l priye pou ou, sitou si moun nan konn mache legliz. Ok, sa vle di mirak la ka tou fè l pati. M konnen si anvan li t ap bay tout bagay, m pa t bezwen tankou priye pou li non. Depi l te ranje pyès li, li te met lafwa li Bondye t ap fè l pati. Sa fin pase, nan epòk sa pou m byen di w m te pastè. Men m gen lwa k vin reklame m, m wè bòkò ap pi bon pou mwen, m vin pran bòkò a. Men kounya la, ou mèt bay sa vag paske manzè fè yon derespektan. Lòt semèn nan w ap tande rèl wi paske. Kòman m ap tande rèl la? Paske mwen m ap touye l. Non monchè, ou pa ka touye l. M pa ka touye l? Non, ou pa ka touye l, ban m di w byen. Ou wè mwen menm m alèz ansanm avèk ou lontan. Ou konprann sa m di w la, m alèz avèk ou lontan. Men li menm, li gen dwa pa t alèz ansanm avèk ou, paske si l konnen se yon pastè w ye, epi mwen menm, mwen konnen ke se yon gangan w ye. Gen de bagay ou pa konnen. Ou konnen l rale zam sou mwen pou l tire m. Li met men nan kòlèt mwen. Kote sa k pase? Ou wè jodi a baz. Jodi a se de Se pa fasil. Kòman sa pa fasil la? Ou pa wè se l ap goumen la? Ebyen jodi a pa di m t ap kontra avè w. Èske pa di m t ap kontra avè w? M bezwen zonbi nan peyi si. Ou bezwen zonbi? Ebyen jodi a m pral wè mwen avè w kiyès ki zonbi. Ou pral wè mwen avè w kiyès ki zonbi. Pou frekan sa w fè a lòt semèn nan, wè lè w vin travay nan peristil la, w ap wè zonbi l ap travay. Non monchè, si w wè sa, m p ap ka dakò sa. Non, w p ap ka dakò sa. Non. Enben si w wè sa, ban m di w bagay, wè, non, wè se kouzin mwen li ye. Wè si w fè sa, se avèk mwen w ap jwenn. Ok, enben m ap jwenn avèk ou. Non monchè, Dayè ou konnen m konn tout afè w nèt, ou konnen m konn tout sekrè w, w ap jwenn ansanm avèk mwen wi. Bon, oh oh, an men se pou sa n ap swiv. Paske se kouzin mwen li ye, sa p ap ka fèt. Enben n ap wè sa k pi fò a pase. Enben n ap swiv pou n wè. Enben pa gen pwoblèm. M kite w la men sèl sa fèt atansyon paske ou konnen manyòk anmè manje tout jan e m konn kijan m ka pran w. Eh mwen m pa manyòk anmè non mwen pastè Ewokan oubyen pastè Samuel. An men mwen menm e sa m di w mwen menm dèyè m di w manyòk anmè manje tout jan. Sèlman bat pou pa fè kouzin mwen an. Veye se pa ou k pase nan plas manyòk anmè a. E vre? Non Bondye fè mwen m ou konnen m konn tout bagay de ou. Dayè mwen menm tout m tout tan m abitye vin lakay ou deja. Dayè m konn tout bagay de ou. Sa w ap fè m nan la, yon menas? Non m pa fè w menas non men si w asepte, si w dakò pou w fè kouzin mwen an tout bagay sa a, mwen menm fò m ka fè w menas tou. Ok, n ap wè sa k pi fò Enben pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou. Ok, m ap tann ou. Bat pou pa fè kouzin mwen an sèlman. Enben ok, m ap tann ou. Enben pa gen pwoblèm, m ale. Ok, ok. Men pou m wè sa k pi fò a, kiyès k ap pase, sa k gen. Oh, men manzè, oh, manzè vin pou bon wi. Ah, kounye a yo tout lave kanpe anfas mwen. Enben mwen menm pou kò m, mwen prè pou m kraze tout tou paske 50 nasyon m yo p ap ban m pwoblèm. Depi 50 nasyon m yo avè m, tout sa k vin anfas mwen, m ap kraze. Lili, dat m kanpe ap tann ou lontan la wi. Ah, ou konnen, wout la long, sa k fè m pa rive rapid wi. Bon, gen yon pakèt bagay pou m di w la, tann tann. Ou sonje dike pastè a? Dike pastè l ye kounye a. Nèg ou konnen nèg la fin pran lajan nan men m. M tande w ap met labou cho, sa k pase? Oh, m al kote l te ye, ou konnen frè m nan t ap mennen m yon kote kòmsi pou l te fè tire m. Genlè menm moun sa yo ankò pa ka jwenn bout mizè. M rive menm brake zam sou misye, m tire menm de grenn katouch, youn pa. Ou menm ki te konn sa, m sezi. E vre! M sezi. M pete kouri, sa k touye m nan ba. Ou pa pou kouri. Bon, w ap tire epi se ou k ap kouri. Bon, e ba ou m ap ba ou tann, sè Woz. Tou piti, m pete kouri. Lè m pete kouri, m rive pi devan, misye kanpe devan. M di, anben pou mwen vini. Mezanmi, m sezi wi. Dyare pa pou. W ap pale de dyare sèlman, ou pa pale de vomi tou. Tèlman sezi bagay sa tou. Men la jodi a pou touye m. Mwen menm m pa ka ri paske strès nan kò m m pa ka ri. Se jan w tande m di w la. Si m pa file, monchè. Si m pa ri la m toufe. Misye di m konsa, e kounye a sa w deside m kòb 5 mil l ap ban mwen. Enben, sa w wè kounye a? Lage pye w. Non, la a m ap Kote misye pase, pa pase la. M ap pase la, m ap reziye m sa. Bon, mèsi pito. Sa se imajine. Pi bon sa w te ka fè. Mwen panse m te ka jwenn ak misye mwen menm. Paske kote m soti a m pa manyen anyen frèt, men genlè kote misye soti a pi rèd. Pi rèd. Dèyè mòn ni mòn kwek ladan m tande di sa. Si m te tande w, m pa t ap konn bagay sa. Antoulèka, m kontan wè w. Nan lavi a pa fè erè tou. Dakò. Kisa Liline di m la? M sezi epi m griyen dan m tou wi. Tèt chaje bagay yo anpil.